M gen yon kabann, yon lavadò, wi, m gen chèz, m gen yon kivèt veso. A pa bezwen konnen pri. Vini, vin pran bagay yo pou al ansanm avè yo pou mwen. Ti Joe mete sou koupe wi. Wi. Pa tèlman anpil wi, gon televizyon tou. Enben ok. Black, sak pase la, e pa bagay deyò, sak gen la mezanmi? Enben ok, m ap tann ou, m ap tann ou kounya. Men mèt a wi, pa mwen. M wè televizyon, chèz deyò, e ki bagay sa? Ale di Rose ou di m pa fè anyen pou ou. Non, ou pa fè anyen pou mwen non. Wap bay tande koze! Men, m pral moutre w foto manzè. Lè l te fenk vin plase avè m, m pral moutre w foto l. Paske yon nèg kounya fò w tire foto pou ka gen prèv. Paske pa gen bèt engra tankou fanm. Exact le garçon! Fanm, m pral moutre w foto manzè. M pral moutre w foto manzè. Kote foto a? Kote foto a? Kote l, kote l, kote l, kote l, kote l? Men ni. Ou wè foto manzè? Ou gen rezon. Men. Ou gen rezon, monchè. Ak on ti foun. Ak on ti foun, ou wè eta i te? Ou gen rezon. Men jounen jodi a. Non, ou gen rezon. Gad on biznis. Gad on biznis. Non, ou gen rezon. I poko gon mwa avè m. I pran kabann, i pran vantilatè, i pran friz, i pran televizyon, i pa bezwen konnen ak ki doulè w achte l. Gad on biznis. Kounye a m pa ta fè de twa pitit fi mwen menm. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Gad on biznis. I pa kite anyen menm non. Y al ak tout. Tout. Tandiske pa menm avè m t achte, mwen ki t achte afè m ak pwòp sakrifis mwen. Pale w ap pale la.